Di gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ann di gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gade moun kote w la di. Gade moun kote w la di Jezi bon. Jezi bon. Gade yon lòt moun, souri avè l, di Jezi bon. Ah, m santi gen moun ki pa bay souri. Frè m, Jezi bon. Jezi bon. Wi, Jezi bon. Jezi bon. Alò, se pou nou yon privilèj, yon gras. Yon gras ke nou pa travay pou li. Chak lè Se pou nou yon privilèj, se yon favè chak lè Bondye ba nou chans, pa chans, li fè nou favè, li fè nou gras pou nou kanpe avèk mikwo nan men nou pou n ap pale lapawòl avèk pwisans e otorite. Alelouya. Se avèk yon kè ki vrèman jwaye pou nou kanpe dan la prezans di Senyè pou nou ap pale pou li. Gade moun kote w la di konsa, ou beni dan le Senyè. Ou beni dan le Senyè. Amen. Ah bon, ou pa vle di m sa. Di m sa, gade, gade m nan zye, di m sa, ou beni dan le Senyè. Mwen ba w aksè pou lonje dwèt sou li. Di ou beni dan le Senyè. M santi pou di m nan, di m nan sa, sèl beni w ka beni. Ban m di w bagay, lanse sa a, s on kout bouch ou bay lavi espirityèlman. Gade lòt moun nan di, sèl beni w ka beni. Sa se nou kontan lè n ap di sa. Alò, m ta mande yon ti volim nan melodi a, silvouplè. Maten an, nou gen yon sijè. Alò, m panse mwen pase de prezantasyon deja. Non mwen se Frè Gonzalez Pierre-Louis. E yon manm nan legliz Rock Solide depi pa mal de tan. Maten an san pli tarde nou gen yon ansèyman, sa k fè m fè nou kanpe paske nou pral fè lecture de la parole de Dieu. Sijè a se la vie éternelle. Gade moun kote w la di, èske w gen lavi etènèl? N ap pran tèks, s on tèks ke depi moun aksepte Jezi, Tèks sa w pa ka pa konnen, ki se Jan chapitre 3 vèsè 15, 16. Menm si, bon, menm moun ki pa kretyen konn tèks sa trè klè. Ki sa li di legliz? Atak! Apa nou pa konnen Jan chapitre 3 vèsè 16? Felisitasyon sa m konnen se rock solid nou ye donk nou kapab chita san pli tarde nou gon sijè ki se lavi etènèl men gon remak mwen fè. Mwen konstate ke konsèp ou dimwens ekspresyon lavi etènèl la, kretyen yo gen yon movèz konpreyansyon de li. Pafwa konpreyansyon li konn pa konplè, pafwa li konn se erè moun yo fè total kapital. M ta mande kisa ki lavi etènèl? Ban m fè tès la. Kisa ki lavi etènèl legliz? C'est ceux qui te connaissent, toi, le vrai Dieu. Kòman? C'est ceux qui te connaissent, toi, le vrai Dieu. Ok. Kisa lavi etènèl ye? Lavi ki pap janm. Se repons sa m konn tande le pli souvan. Moun toujou di, lavi etènèl se yon lavi ou pap janm fin viv. L ap prale nèt al kole. Ki pa manti, men ki enkonplèt. Maten an, par la présence, par l'onction du Saint-Esprit, je vais vous expliquer c'est quoi la vie éternelle. Paske, si lavi etènèl se pou mwen avè w li ye, nou nan obligasyon pou n konprann kisa ki lavi etènèl la. E pa konprann lavi etènèl. M bliye si Jezi ap tounen. Depi w konsa, sa se yon atak espirityèl li ye. Nanm ou an danje wi. Yo make SOS sou nanm ou wi. Se reyinyon, ou di mwen se rankont le plus attendu.